Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Aprè anviwon 22 zèdtan vòl, e se pa yon sèl avyon, yon premye 8 èdtan sòti Johannesburg pou rive Qatar, e yon dezyèm 14 èdtan sòti Qatar, mwen finalman ap ateri lakay mwen São Paulo. Anviwon yon semèn deyò. Total anviwon 44 èdtan vòl. Yon ti jan fatigan, men mwen renmen sa. Moun ki konnen m pèsonèlman konnen m renmen vwayaje anpil. Eksperimante nouvo kabin avyon yo. Sa fè kèlke tan m te vle eksperimante Q-suite lan nan Qatar Airways. Jodi a mwen gen chans fè sa. Eksperimante Q-suite lan pou premyè fwa nan 2 nan 4 trè cho vwayaj yo. Gen 2 ladan yo se de soti Qatar rive Johannesburg, soti Johannesburg rive Qatar. Se te egzekitif men se pat Q-suite lan. Kote m nan chanm pou kont mwen an. Men São Paulo wi. M pral ateri kounye a la. Apwòch final de pis lan. M ap travèse kounye a Rodovia Helio Smith. Pou ke finalman mwen rive lakay mwen jodi an 17 mas 2022 an. Mèsi anpil a tout moun ki t ap akonpanye plizyè pòs ke nou te fè nan vwayaj lan, sa ki te renmen yo, sa ki pa t renmen yo, kòmantè pozitif yo, kòmantè negatif. Nou konnen fò vi an gen sa. Mwen de retou lakay mwen. Epi, n ap wè pa twò lontan pou lòt. All right, chap chap, Afrik di Sid, mèsi anpil pou sejou lan. Epi, byento pou yon lòt vwayaj.